Mwen retounen ankò pou m pataje kèk opinyon ansanm avèk chaken nou ki sou chanèl Wilson 7 Production, ki kote nou toujou ap swiv mwen, nou toujou ap ban m sipò nou, toujou prè pou n avanse ansanm avèk mwen. Mwen di nou anpil mèsi e mwen konnen nou ap abòne, like, epi fè kòmantè tou, e n ap pataje videyo a tou. Mwen di nou anpil mèsi pou premye sipò sa a. E jodi a, rezon k fè m pase sou chanèl la, pou m pase yon mesaj a nou menm. E mesaj la, li pou nou chak ki sou, k ap viv nan mond lan, chak grenn Ayisyen k ap viv nan mond lan. E nou wè mesye ki gen chanèl YouTube yo, ki gen paj TikTok yo, ki gen paj Facebook yo, nou wè nou gen yon diskriminasyon n ap fè avèk popilasyon ayisyèn nan, e sitou ke pou Repiblik Dominikèn nan, gen de bagay nou wè k ap fèt ki pa fè nou plezi, ki pa fè kè nou kontan. E nou menm nou di nou sipoze lage yon mesaj sou chanèl nou an pou nou pote mesaj la avèk chake nou ki sou rezo a. Nou mete yon bagay sou rezo a ki rand Ayisyen, sitou ke sa ki pa gen bòn konpreyansyon pou yo, e m ta di kapasite pou yo sibi echèk k ap pase a la. Sa k ap pase a li rete yo mal. Li pa fè yo byen, li rete yo mal. Le moman li rete yo mal, le moman li rete yo mal la, ann imajine w gen yon moun ki soufri tansyon, ki soufri sik e ki fè yon pakèt vye maladi. Nan vye maladi sa a ke l soufri a, epi lè l moute sou rezo a, li jwenn de bagay ke nou menm ki sou rezo a, n ap mal bay de enfòmasyon. Lè ke nou ap fè moun yo sibi echèk sa a. Ann imajine nou gen de videyo n ap swiv sou rezo a, e nou menm kote n ap viv Repiblik Dominikèn nan, n ap viv nan kapital peyi a. Gen de mesaj mesyedam yo ap sikile sou rezo a, ke yo pa gen anyen rapò yo bay sou entènèt la, nou menm k ap viv Repiblik Dominikèn nan, nou pa tande l, nou pa viv li, nou pa wè l. Moun nan soti yon nòt, li di ke Repiblik Dominikèn bay 90 jou pou Ayisyen kite Repiblik Dominikèn nan. E yon mesaj ki pa soti nan bouch prezidan, ki pa soti nan bouch otorite yo. Epi yo menm, yo gon nòt konsa yo soti. Kounye la, yon manman gon pitit k ap viv Sendomeng, oubyen yon mari, oubyen yon madanm, oubyen yon frè, yon sè, oubyen yon tonton, yon kouzen k ap viv Repiblik Dominikèn nan, lè ke l tande mesaj sa a, lè l viv mesaj sa a, lè l tande sa k ap pase a, ki sa k rive fèt? Li gon tansyon, li gon sik k ap monte. Konprann? Li gen yon tansyon, li gen yon sik k ap monte. Li gen yon, kòmsi yon bagay k ap pase l nan lespri l. Kounye a l ap mande sè l sa, oubyen pitit sa, oubyen mari sa, oubyen neve sa, nyès sa ki ap viv isi a. Lè l tande jan de bagay sa yo, kòman l santi l ye? Ann imajine fanmi an pral an boulvès. Fanmi an, tèt li p ap an plas. Paske li gon frè, li gon sè, li gon kouzen, li gon nyès, li gon neve, li gon fanmi k ap viv Repiblik Dominikèn. Kounye a, lè ke l tande jan de bagay sa, kòman l santi l ye? Li p ap santi l byen. Li p ap santi l nan nòmal li. Kounye a, èske moun sa li santi l nan byen? Non. Li pa nan byen. Li pa nan byen. Paske sa l ap tande sou rezo a, li vin fè l pa santi l byen. E etante ke nou menm nou sou rezo a osi, Wilson 7 Production, li menm li pa kapab pote fòmasyon sa yo konsa. Li pa ka parèt avèk pwogram sa yo sou rezo a konsa. Paske fòk li gen vi moun pou l jere. Konprann? Gen vi moun pou l jere. Poukisa ke li di gen vi moun pou l jere? Paske lè ke moun sa a ta monte sou yon pay YouTube, oubyen yon pay TikTok, oubyen yon pay Instagram, oubyen yon pay Facebook, oubyen yon pay Twitter, li ta jwenn mesaj sa a, kounye a kòman l ap santi l ye? Sa p ap rete dan l byen. Non, l p ap rete l byen. Mwen menm, avèk tout sanfwa m, tout mwen menm, m ap di nou mesye dam ki sou rezo yo k ap bay mesaj yo, bay li byen. Pa bay li fòs kote. Paske mwen se la Repiblik Dominikèn m ap viv. La Repiblik Dominikèn m ap viv. Si n p ap viv yon bagay, nou pa dwe lage l sou rezo a pou n ap bay li. Konprann? Nou pa sipoze lage l sou rezo a pou n bay li. Paske lè nou lage l sou rezo a, nou detwi anpil lòt moun. Fizikman, moralman, sosyalman. Nou detwi moun yo. M ta swete ke lè n ap bay mesaj yo, bay yo byen. Nou menm ki sou rezo yo, n ap bay mesaj yo, bay yo byen. Pa bay yo pou n mete yon mit nan tèt moun yo, pou n detwi lavi moun yo. Paske si n ap itilize entènèt la, itilize l byen. Pa itilize l mal. E lè n ap pale, pran san nou pou n di sa n ap di a. Chèche bon enfòmasyon, bon sous nan sa n ap di a, pou n pa kraze sèvo lòt moun yo. Pou n pa kraze mantalite lòt moun yo. E kòm mwen menm, mwen di l ankò, Woodson 7 Production pa ka ret konsa. Pou l wè nou ap fè sa, pou l pa pote yon konsèy pou nou. M ta swete ke nou aranje kaye nou, rekorije kaye a. Paske sa n ap di a, li kapab bon yon kote, men gon kote l ap detwi moun nan. M ta swete ke nou menm mesye dam ki sou rezo yo k ap bay mesaj la, an nou bay li pi byen. An nou pa tiye lòt moun, an nou pa detwi lòt moun yo. Moun ke l Ayiti, ke l te Repiblik Dominikèn, kèlkeswa kote moun nan ye nan mond lan, l ap swiv videyo nou yo, yo dwe swiv atansyon. Yo dwe jwenn yon mesaj ladan l. Yo dwe jwenn yon bagay ki bon pou yo. Men yo pa ka jwenn yon bagay k ap detwi, yon bagay yo pa viv, yo pa wè l, epi nou menm nou parèt sou rezo a nou lage l. Jamè. M ta swete ke mesye dam, se pa korije m korije nou, se pa travay la m di nou pa fè, nou kapab fè travay la. Men ann fè travay la avèk plis sajès, plis amou, plis afeksyon. Ann met tèt nou ansanm pou n avanse, se vre, pa rapò de kriz sa k ap pase a, men ann pa bay fòs kote, sa nou pa viv, sa nou pa wè, ann nou pa bay li. M panse ke Bondye ka plis beni nou. E n ap swete ke se pa pwoblèm nou gen avèk nou. Men si w wè nou pase n kite yon mesaj, se pa pwoblèm nou genyen non. Men nou vle ale nan liy ki dwa a, nan reyalite a. Men ann pa mete sa ki pa genyen, sa ki pa di, ann pa mete l. Paske lè nou mete yon bagay ki pa fèt, oubyen prezidan pa di, oubyen peyi a pa sòti yon nòt konsa, nou pa dwe ap pale de li. E gon yon videyo k ap sikile, yo di 90 jou a se yon bagay ki pase tan e tan. Se bagay ki m pi kwè jis ann Espay. Bagay sa gen nenpòt, m pi kwè depi 2018, ann Espay bagay sa te pase. E nou menm nou vin avè l, nou vin avè l sou rezo a, nou di sesi, nou di sela. Mezanmi, ann fè trè atansyon avèk sa n ap di sou rezo a. Pou n pa rann nou detwi lòt moun. E Wilson 7 Production, li sipòte tout moun sou rezo a. Menm jan anpil moun sou rezo a sipòte l tou. Ebyen mwen di nou anpil mèsi ki fèt nou konn sipòte mwen. Nou abone, nou like, nou pataje l. Ebyen se menm jan tou mwen menm lè m ap tande pa nou yo tou. M fè l menm jan avèk nou. An nou fè l avèk onè, respè pou youn pou lòt. Mwen di nou anpil mèsi e tout moun ki pral tande videyo sa, pataje l, like, epi fè kòmantè ladan l silvouplè. Ke Bondye beni nou. Mèsi anpil.